Bonswa Ayiti, bonswa Repiblik Dominikèn, se Ricky Haiti ki antre lakay ou ankò, jan nou tout konnen l deja, tout sa k ap pase Repiblik Dominikèn ki konsène w etank Ayisyen, nou p ap pa jwenn li sou Ricky Haiti. Jan tit videyo a di l deja, yo dekouvri yon maladi ki pi grav ke kowonaviris e ki kapab koze plis moun mouri toujou. Nou pral dekouvri plis de sa nan yon ti moman. Jis avan, si w renmen travay n ap fè a, n ap envite w abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou rete konekte avèk nou talè talè. Poze videyo a kounye a menm epi abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa pèdi okenn videyo n ap poste. Ok, ann ale. Yon ti bebe ayisyen ki gen sèlman 5 mwa arive pèdi lavi l nan yon zòn yo rele Comendador, sou fwontyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn, pou nou pli presi, Elías Piña, aprè yo fin ba l bwè san tòti pou evite maladi kowonaviris la rive sou li. Èske nou tande mezanmi? Anpil nan nou ka ap mande, èske w serye Ricky Haiti? Ben wi, jan w tande a, se sa. Bebe a arive mouri. Paran ti bebe a, kidonk manman l ak papa l ak yon sè l ki gen 7 lane, te gentan bwè san an tou, e yo menm, yo toujou lopital ap pran swen nan yon lopital ki rele Rosa Duarte nan menm ti zòn sa a ki rele Comendador nan pwovens Elías Piña. Men jiskaprezan, yo plizoumwen stab, byenke yo tris akoz sa k pase a. Direktris sant lan, Diana Volkes, te arive bay plis enfòmasyon nan telefòn. Li te di ke ka a fèt nan dimanch swa, byenke yo revele l yè madi a. Pou nou repete pawòl direktris la, daprè Volkes, ti bebe a te rive tou mouri nan lopital la aprè yo te fin ba l bwè yon bwason ki te prepare avèk divès kalite engredyan, espesyalman san tòti, ke fanmi an te arive jwenn nan men yon swadizan ougan ayisyen ak entansyon pou pwoteje tèt yo kont kowonaviris ak sa yo rele malozyè a. Ebyen mezanmi, maladi sa ki pi grav ke kowonaviris la, li pa lòt ke inyorans. Pou nou repete pawòl direktris la, anpil moun kwè nan kalite bwason sa yo kòm etan yon bwason ki kapab geri divès maladi. Men anpil fwa, yo fini tankou ka sa, yo fini trè fatal. Antouka, pou nou kontinye, Repiblik Dominikèn deja anrejistre 15 264 ka kowonaviris, 468 moun mouri, 8534 moun geri. Pa bò kote pa nou Ayiti, nou deja anrejistre 1174 ka, 33 moun mouri, 22 geri. Antouka, pou nou mete fen ansanm avèk tèm sa ki se inyorans la, Ministè Sante Piblik nan Repiblik Dominikèn deja pibliye 177 moun ki te deja mouri nan mwa davril nan konsomasyon yon bwason ki gen klandesten alkòl ak metanòl, sa nou konnen sou non kleren an, yo konsome l toupatou ann Ayiti, sou fwontyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn, menm jan tou nan kèk zòn nan kapital Repiblik Dominikèn nan. Moun sa yo te bwè l akoz kwayans yo ke l ka pwoteje yo kont kowonaviris. Antouka, n ap envite w pataje videyo a ak yon zanmi w pou evite plis moun tonbe nan inyorans e kite yon kòmantè pou pataje opinyon nou si w panse inyorans pi grav ke kowonaviris. Pa bliye lave men w, se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bibil, pa ta sèvi l.